janm gen, sa pa janm gen apre konsa. Ah, yon bagay m ap gade la ki trè enpòtan la, gason. Yon ti bagay m ap swiv la, yon ti bagay. W ap gade yon ti bagay? Ah, depi wè sa ou sot pale a fanm nan, papa. Ah, ki bò sa, pitit mwen? Yon ti bagay m ap gade la. Oh, mèsi Bondye, Daddy genlè ap pran fanm nan vre, mesye. Daddy ap pran fanm nan. Ah, fanm nan menm, menm, menm. Depi kè w kontan, gen lontan kè w pa kontan. Depi kè w kontan konnen w ap pran fanm nan genlè reponn ou. Monchè, m pa kache di w, vre m wè yon bagay la, yo voye pou mwen la, monchè, ki fè kè m kontan anpil. Yo voye yon bagay. Men, monchè, pitit mwen, depi lè a, gason, depi lè w wè m t ap pale w de afè Esther an, men m poko janm ba l. Sa w di m la? Non. Bon, m konnen w te di m ou te kontra fanm nan avan yè. Non, m wè fanm nan vre, men se jan w wè m di w la. Ou pa pale a fanm nan? Fò ta di tout bagay yo ale nan. Vini, vini. Apa w wè mwen pa ka rele mwen kounya? Hehe! S on lwa ki di l depi m ap pase pou m rele w. Se mwen Jan Jan bèbè w la wi. Mwen wè se Jan Wobè wi. Epi w wè mwen pa ka rele mwen? S on lwa ki di sa. M gen dwa pase, m gen dwa pa rele w. Nou te ka gon ti diskisyon, nou te ka gon ti diskisyon, men nou pa kite. Nou pa kite? Non. Mwen menm la m gen 2 zan kite avè w, ou te panse ke m ka vin tounen avè w ankò? Ou kite m, mwen m poko kite w. Sa se ou menm. M poko kite w. Ou gen dwa poko kite, mwen menm m gentan konnen m kite. An, sa vle di la, pou gentan bliye non sa la, pou ap pase la menm, menm rele w pa ka rele mwen? M gen dwa bliye menm wi. Wè! Se sa m rayi avè granmoun sa wi. Se sa m rayi avè granmoun nan. Hein! Imaj, ou pati avè granmoun nan, ou pati avè granmoun nan, w ale nan yon maryaj. Men kounya ou te gentan konnen, ou te gentan konnen depi 3 zan avè vye fanm nan bay Sheila sa, li pa t ap vini nan resepsyon maryaj la. E kounya la m pa pèdi lajan, m pa menm konn ki bò pou m fè. E bò m pral fè la se papa. Yo di yon ti kay, yon ti bagay vè, men Hola. Se sa m rayi avè vye granmoun yo bay pou pè Robert sa. M pa gen dwa janm pati avè granmoun dezalòd konsa. Hein? Se pa derespektan ou pati a moun nan, ou ale nan yon maryaj. Kounya la, li kwaze yon vye fanm, yon vye fanm moun nan kite depi 2 zan, 2 lane, li pa wè, li pa tande se fanm lan li vle, e fanm nan pa vle nonm nan pou 5 an. An, ou konnen nou gen 2 lane kite la? Ou konnen nou gen 2 ane kite? Se pa nou. Nou gen 2 ane kite ou pa konnen si m fi, si m gason. Se pa nou. Ou konprann? Sa k pou di w m gentan gen, m pa gentan gen yon lòt nèg? Ou gen yon lòt nèg ki bò? Ebyen, ou potko konnen? Bon, poko pran nouvèl la? Fò m konn nèg sa. S on fyèl mwen pou l pase, fò m konnen. Fò m konnen. Ebyen, 2 zan la ou te kite m nan la, se pou m te ret tann ou toujou? M potko kite w. E ou k te kite m. Mwen k te kite w? Wi. Ou t ap fè tenten tout sa w t ap fè a la, mwen k te kite w? Kwè se pa ta la Jezi papa. Kwè se pa ta la m pèdi wi. M pèdi wi. Petèt se la e te di yon ti bagay vre. E kaka la wi. E pa ini moun la. Li ka petèt la wi. E granmoun sa an. A se la, se la. Li te di yon bagay. E la. Pral manje la, vant deboutonnen. Mwen pa bay rete anyen pou mwen. Mwen ki pou bay nouvèl. M te di, tout sa mwen jwenn nèt. Hein? E granmoun nan pa prese. Wi, wi, se la, se la, se la. E pa de tab ranje la. Men de tab ranje la, se la. Se la. Wi. Ah wi, se la, se la. Gentan gen moun vini la, gade yo, yo gentan manje tout manje la. Mwen konnen sa mwen ka fè. Oh. Kouzen, devine kiyès ki voye yon mesaj ban mwen la non men. Direktè travay la. Ok. Monchè, m te pale yon bagay avè misye konsènan yon ti konje m te mande li, jis pou m te ka al wè sè mwen. E gon pwoblèm k ap pase lòt bò a la menn. Se mwen ki pou retranche bagay sa menn. An m wè sa l di. Ok, ok, ok. Bon nouvèl nèt, bon nouvèl wi menn. L ap fè sè m plezi. Ok. Wè, avan menm m reponn direktè a, m ap tou pwofite okazyon an rele sè m. Alo frè m nan. Alo? Sista, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Kòman w fè jou? Mwen, anndan kay la m te tèlman kouri soti la. Pou sa la jan menm tande si m pa sou gen pou vini lakay la non, paske ou konnen se konnen i ka di, i ka pran pretèks ke l ap soti epi kite kay la. M gon sispens pou ou, m gon sispens pou ou. M gon bon nouvèl pou ou. Wi. Konsènan sa m te pale a la, m apèn resevwa yon mesaj sou telefòn mwen la, de la pa de direktè lan, direktè travay mwen an. Ou sonje lè w t ap pale m de konpòteman Saraj la, m te di w bon, m pa gen tan paske m vrèman angaje nan travay la la aktyèlman. Wi, m pa gen tan ditou. Men m te pale avè l pou l te ban mwen yon ti konje, maksimòm yon 2 semèn. Wi, jis pou m te ka rejwenn ou pou sa ki gen rapò avèk Saraj. Misye apèn ekri m la, li di m bon, se konfime, m ka pran 2 semèn nan. E se si li di m, si m vle menm m ka pran l depi demen lendi an. Wi. Pa di demwazèl la sa non, pa di sa. Non, fè m di sa kanmenm. Ou wè m gentan di w m p ap di sa, fè m di sa. Men, m ap di m gon konpayi k ap vin lakay la, m gon moun k ap vin lakay la, men m p ap di se ou dirèkteman, m p ap di se ou non dirèkteman se ou k ap vini non, paske ou konnen deja. A! Wi, m konnen, m p ap di se ou. M ap di m gon konpayi k ap vin lakay la kanmenm fè 2 jou. M pa konnen, ou konnen fi sa gon fi ki frekan. Ou pa konnen sa l pa pral di. Wè. Anbyen oke frè m nan, yeah. Daniel, te m di w bagay. Ey, koute, koute. Sa gen pou l fini, sa gen pou l fini. Te m di w, te m pale avè w, te m pale avè w. Lè m bouyi manje, lè mwen menm m pa ka manje, m pa konn fè manje. Sa fini. Fò fanm lan, fò fanm. Vini ann ale, papa, vini ann ale, papa, ann ale, non, non, non. Non, papa, mwen pa nan koute. Pa trennen m, pa trennen m. Ok, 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 nou prale, men ou konn se granmoun m ye, pa trennen m. M pa ka, ou pa ka trennen m. Epi ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Fanm lan bay, ann ale, ann ale, ann ale. Non, non, m pral chèche vye kabrit yo anba. Ma, Fè kò, wè, ou fè manke twòp. Non, m poko ka fin avè w. Bon, pou fin drive m konsa, se ou ki pran vèjitid mwen, epi tou, non m pa ka kwè bagay konsa. Oh, pou m gon fanm dous konsa, on m tande li gon lòt nèg, non e pa. Antouka, m ap vin, m ap vin. Wè, e ou sa ou pa, e bòt la gen nan li. Ti kola sa, li bezwen sik wi. Sa bezwen sik. Se pa konsa yo te ye non lontan lontan. Sa la amè kou pipi bourik. Sa pa bon menm. M ja sal rad mwen, m vini nan maryaj, m ap bwè. M ap bwè men sa pa bon menm. Zanmi! Moun pa bezwen depanse kòb fè sa. Ni mwen, si se achte mwen te ka achte sa, mwen pa ta ka peye sa. Oh! Se la l ye, se la l ye. La kote l, kote l? La l toujou pase. La l ye? La l rete? Non, e pa la. La kay sa? Non, la, li toujou konn pase la. A pa, w ap ban m manti, ann ale. Non, m ap montre w. Ann ale. Se la l rete. La l rete? Wi, a ben, kote kay la ye la, jodi w ka Non, n ap kanpe tann li la, n ap kanpe tann li la, n ap kanpe tann li la, l toujou pase la. La? Nan lè sa yo ye. Ou mèt rete tann li la, lè l pase, m ap montre w. Men pou w pale avèk li. Men kote l ye jodi a, fòk ou pale ba li paske, imajine toi bien, gade talè a la m sot bouyi yon grenn diri. Men mwen menm m pa ka manje l non. Gade m te gwo nèg, gade eta mwen. Gade eta mwen. Ou mèt poze w. Men sa pou fè. Pale avèk fanm lan, epi fè li vin jwenn mwen nan kay la, epi tout bagay ap. Hein? Mwen pou pale bay fanm lan pou ou? Monchè, e pitit gason m ou ye. Epi papa, eskize ou pral di mwen, lè pou l dòmi a fanm lan, mwen ou pral di dòmi a fanm lan pou ou tou? Non, sa se yon lòt bagay. Mwen ki pral pale bay fanm lan pa ou tou? Non, awa papa, e ou pou pale bay fanm lan. M ap kanpe la, m ap kanpe la. Men rete tann, l ap vini, se la l toujou pase. Kote ou prale? M ap kenbe w la, ou p ap kouri. Ou p ap kouri, papa, jodi a, fòk kay la gon, fòk ou montre m fanm nan. Lè ti sa la, se pou m pote bay Pè Wobè. On ti jou m ap ba li, se pou m fè l goute pou bouch li fè dlo menm. Pa respekte moun. On vye fanm, vye fanm kite moun nan depi 2 lane. Fè m vini nan vye resepsyon la pou kò mwen. Se pa derespektan. Ey granmoun! Apa w ale ou pa peye? Leti? Ou ale ou pa peye manje a. E kisa? Manje a ou sot manje a ou pa peye. Bon, sa ye, depi se pa yon resepsyon maryaj, m ap konnen kisa. Bon, mezanmi, men ki bagay sa? Se pa yon resepsyon maryaj m te vini la, mezanmi, ki. Ou te wè la make resepsyon maryaj? Men jan m fè konnen bagay konsa, mezanmi, se di yo di mwen se la resepsyon maryaj. Depi plen vant ou avèk manje a ou pa menm sonje pou peye. Eben, mwen sa rad mwen pou. Bon, men kanmenm, Farah, kote m ta prale avèk vye Jan Wobè sa? Gad mouda li, gade pantalon l. Hehe. Genlè m pa t wè nan je. Ah sè m, ou konnen kiyès ki mwen menm nan. Bon, depi lè w te fin di m, ban m nouvèl la, konpòteman ke l ap afiche, bagay la te vrèman domine m, paske m ap poze tèt mwen kesyon, kilè Saraj gentan jwenn jan de libète sa yo jis pou l vin ap afiche konpòteman sa yo? Ebyen, sista sèl sa m ka di w, pa di Saraj anyen. Men, m pa konnen, m panse disi madi, se m ap fè tout sa k depan de mwen pou m rejwenn ou. Epi jis pou m ka fè 4 sou tab avèk dosye Saraj la, paske m pa ka konprann. Non, men sa k pase. Saraj m santi s on lèse ale nou ba li. Pase anndan yon fwaye men sa k genyen. Lè gen yon manman, gen papa yon timoun anndan yon fwaye, timoun nan gen dwe gen youn nan yo li krent. M p ap di pè non, paske pè a lè w fè timoun nan pè a ou vin mete yon espri egareman nan li. Men timoun nan dwe gen yon krentif pou youn nan nou. Sa vle di lè l ap fè yon bagay, yon moun ki ka di l non, epi yn fwa w di l non an, menm yon rega ou ba li, epi li gentan pè, epi li chèche yon kote met kò l. Mwen menm kòman Saraj te ka fè afiche jan de konpòteman sa yo, mwen menm bagay n ap di m Saraj ap fè, m wè se yon lòt moun ki nan men nou an. Mama ou se pi gwo kado Bondye te ka bay. Mama ou se, ou se. Mama ou se poto mitan nan mitan kay pa m. Mama ou se, ou se, yeah. Konbyen milyon pou m ta ba. Men mezanmi, men. Ban moun peye manje a pou nou. Ban moun peye. Mezanmi, konsa, mezanmi, konsa pou w maltrete. Oh, mezanmi, konsa pou w maltrete granmoun nan, mezanmi, konsa. Se pa resepsyon maryaj. Oh, mezanmi. Mezanmi, mezanmi, se yon resepsyon, se yon resepsyon maryaj li ye. Saraj, gen bagay pou m di w wi. Kenbe la. M konnen w deja pa kòmanse vin raple m depi nan wout nan. Kòman sa? Epi yon bagay dwòl ou pral di m? Non, bon, e pa dwòl. M gon moun k ap vin lakay la k ap vin fè de twa jou. De twa jou? Ki moun sa? Yon konpayi Saraj. Oh oh! Bon nan nan sèl ti chanm kay pou di ou gen moun k ap vin fè de twa jou, kote ou pral mete l dòmi? Ah men Saraj, moun ap mete dòmi nan chanm nan, n ap kouche nan salon an. Oh, pou m al dòmi atè, pou m ba moun dòmi nan chanm, pa gen espas pou nan ba moun chanm la. W ap met moun ou an, ou menm a moun ou an pral dòmi nan salon, mwen menm m p ap dòmi atè non. Ou pa menm gen ka yon sèl chanm kay pou di moun ap vin fè de twa jou, m konn son moun k ap annik vini l ale, kòman moun nan vin fè de twa jou a? Sa e bagay lè w gen kay pou resevwa moun ou chèche gen vizitè, kote w pral mete l dòmi? Bon ou fè m ap wè ou fè m rete tout an souriyan. M pa konprann yon granmoun nan kay la oubyen moun E pa kesyon granmoun ki oh alè yon gason. Mwen m yon jèn fi m ye ou pral mennen yon gason anndan kay la vin fè de twa jou pa gen plizyè chanbre a kouche kote ou pral mete l dòmi? An ebyen ou tout di ou pral chache yon nèg pou vin fè kadejak sou mwen anndan kay la? Wè m konn sa m konnen, m konnen se konsa pou e se sa m t ap tann nan men w e konsa pou te pale. Kòman w te vle pou m te pale? Bon antouka Saraj moun ap vin nan kay la vin fè de twa jou pa konnen sa w vle panse, panse sa w vle. M granmoun, m pa rete avè w, m pa timoun. Ou pa timoun, ebyen si yon malè rive m anndan kay la kisa w pral di lè sa? Ou pap, ki konsyans ou pap repwoche w? Pa gen kenn malè k ap rive. Ebyen m pa konn moun nan, yon enkoni pa ka vin fè plizyè jou anndan kay la e sa m di w mwen menm. Lè moun nan vini antouka wa wè sa raz. M pa gen, m pa gen kont, m pa gen sa, m pa gen sa pou m eksplike w, m rakonte w, e timoun ou ye annik. E pa kesyon timoun mwen ye, si yon moun ap vin anndan kay la m dwe konn kiyès. M pa gon jan pou m pale sa raz. Annik m gon moun k ap vin nan kay la, kòm ou nan kay la m di w sa, men m pa di w sa kòmsi se yon lòd, yon devwa m te sipoze di w sa, m granmoun, m fè sa m vle nan kay la. W ap dòmi nan salon, moun ap dòmi nan chanm, lè moun nan vini wa konn ki moun. Mwen menm tou m pap pataje espas mwen avèk enkoni e sa m di w. Oh, happy me fanm lan. Men fanm lan. Non, se pa li menm. Bèl fanm sa ou bon, papa? Sa de mawozo sa yo gen nan lari a la? Premye fwa nou wè bèl fanm ap mache. Bon, nou poko wè kote fanm ap mache, nou wè bèl makak. M di w se pa fanm nan sa, e pa fanm nan sa. Ebyen papa, kote fanm nan? M di w l ap vini, l ap vini. Kote, kote? La l konn pase, se la l konn pase, la. Si n kanpe la n ap jwenn li? Ou pa konn kote fanm nan rete papa? Non, m pa konnen, men se la l toujou pase. Ou mèt tann la. Mezanmi, woy, woy. Mezanmi, oh, mezanmi, ou pa ka maltrete granmoun nan konsa, oh. Mezanmi, oh, mezanmi. Men ou granmoun konsa non, madanm. Men ou granmoun konsa. Mezanmi, woy, men mesye la, woy. Men ou granmoun li ye, men non, madanm. Atansyon, atansyon, atansyon. Wi, wi, wi. Mezanmi, woy, mezanmi, mezanmi. Mama ou se pi gwo kado Bondye te ka bay. Mama ou se. Men li m ranje ti telefòn mwen m al fè tiktok mwen ou vin a yon koze moun ap vin la ou vin deranje. Ah m pa konn sa w ap di m la machè. Ou pa ka konsa madanm ou renmen deranje moun twòp. Ah Sarah di m granmoun deja. M pa konnen, m pa ba w fè tiktok pou mwen. Ou gate sanm, ou gate sanm la. E m ba w fè tiktok? Kòman oh m ap pa fè. M gen dwa pale lè m vle, lè k fè m plezi nan kay la. TikTok la gen dwa pa pou laj ou, mwen menm nan map viv sèlman. M pa kenbe anyen nan sa w ap di m nan. M pa ba w regle anyen nan TikTok pou mwen. Banm lapè m madanm. Wi, mwen ou ta mande m lapè wi. Kouzen, e pa ti Sara ki te leve nan men n la tou piti la, e pa de li n ap pale la? Jan w tande la, Li menm ki te tankou ti mouton la ki vin tonbe nan dezòd konsa, men. M sezi wi, men. Se pa m tèlman pa ka konprann. Sa vle di, yn fwa Sara soti la, men, se konpòteman Sara la ap afiche, bay pwoblèm wi. Manman w vin santi li pa ka gouvène l. Li pa ka gouvène l. Li pa ka gouvène l. Yo ba l twòp libète tou. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen. Ey, madam! Ey, madam! Silvouplè, padon wi. Ah, salut. Salut. Byen? Ok, men pitit gason mwen vin reprezante devan. Men nan ki relasyon m ye ki fè w vin mete pitit gason m nan? Men mwen konnen, ou konnen m te deja di w ke m renmen w deja. M vini kounye a m vin montre w pitit gason m, kòm m te di w la, m renmen w, kounye a m vin montre w pitit gason m. E kounye a pou l rekonèt ou, pou kounye a pou w al rekonèt kay mwen, menm jan mwen te di w, m toujou bouche, gen bèl machin, bèl kay, tout bagay sa yo. Kounye a tout bagay sa yo, lè w rive. Ou pap fè anyen, ou pap regle anyen, ou pap fè manje nan kay la, ou pap netwaye kay, ou pap fè anyen, ou pa vo anyen anndan kay la. M pa vo anyen, ou menm ki vo, wap ranmase moun vin boure la, vin di m kounye a. Ah, ou pa gen pou di m ap ranmase moun boure la, enben lè moun nan vini w a mete li deyò Sarah. Antouka pa vin deranje m madanm. Nou ye konsa. Depi nap koze a yon fanm se de byen nou pale hein. Ou te vin pale premye fwa ou te rankontre avèm ou pa di anyen epi kounya ou vin parèt ak pitit ou vin prezante. Ebyen ou konnen kounya e jèn jan m ye m ka pale, m vini m vin prezante pitit mwen, pitit gason m pale avèm, li di m li bezwen pou m gen yon madanm nan kay la pou ede l, mwen jis mwen vini avèk li. M prezante li, epi kounye a pou tout bagay kapab fèt. Men pitit gason m wè yon jèn jan m genyen. Wi, mwen byen renmen w. Madanm, se granmoun ke l ye, se granmoun ke l ye madanm, ou pa ka fè sa. W ap pale avè l avan, hein, ou pa ka fè sa. Ya, officer, please, please, help me, officer. Mesye prezidan, mesye prezidan, premye minis, prezidan. Mezanmi, mezanmi. Bon nou menm menm nan, m pa konn si se nèg nou ye, si se nèg nou ye, se konsa nou konsa fanm? Lè nou mete lajan devan fanm nou, nou mete yo deyò. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset. Mama ou se poto mitan nan mitan kay pa m. Mama ou se, se Konbyen milyon goud ta bay. Pou m ka rekonpanse valè ou yo. Pou sa ou fè valè travay. Ou pase pou ka mete m lòt nivo. Non, mwen pa jwenn mo pou m dekri sa ou vo. Ou gen yon enpòtans kapital pou mwen. Non, mwen pa jwenn mo pou m dekri sa ou vo. Lè ou konnen kijan ou enpòtan pou mwen. Pa gen anyen ki ka ranplase valè. Cheri, cheri, sa k pase konsa? Kounya Jim rele m nan telefòn, li di m konsa gon deblozay ki fèt nan ba la. Sa k ap pase konsa? Non, men vin achte yon manje la, li pa vle peye non sè a. Kòman l pa vle peye a? Isi pa gen ede pèp non, se Ayiti ki gen bagay ede pèp wi. Se pa de deblozay granmoun sa pa fè la. Cheri, pou te vag sa, w al nan deblozay, e pa de kouri m kouri la, paske e pa de bagay yo di m ki pase la non. La pou m peye. E kòman sa fini? Bay pou manje a, m pa ka pa fè l peye. Kòman sa fini? Kòman sa fini? Polis te vini, e sa, m peye. Tout bagay oke? Se pa sa James di m non, James di m bagay la myèl la wi. Non, tout bagay fini. Tout bagay fini? Ebyen oke, oke, oke. Ta swete sa pa rive ankò. Aprè sa, li pa ba w kou? Non, kòm, konn ki moun ki la. E sa m konnen, yon sèl bagay, ou konnen granmoun sa yo se malfektè yo ye? M pa pè granmoun non. Ok, ok. Ebyen bon, m te panse bagay la. Dakò. M te panse bagay la te pi grav. M te ansanm avèk mesye yo la. M pral rejwenn yo, aprè sa n ap pale. Ok, ok. M te achte m te achte, sa fè 15 dola, sa fè 20 dola. Sa te pou 15 dola, sa fè 30. Mete sa nan lestomak ou paske m pa gen sachè menm. Non, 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 mwen te bon, m ap bon sachè, m ap bon sachè. Talè, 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 talè. M ka gade pou sachè. Konprann? Èk ou gen sachè nan men w bagay sa yo. Ok, ok, an nou konte li. M gen jan bò sa la pou 35 dola. Ok. M pa ka pale anpil paske depi maten mwen la m bezwen ale lakay mwen. Nou fin gen tout sa pou n achte nan moun, nan moun. Lè nou wè yon moun ap pase mizè nan lari ka pran. Men non cheri, se vann ou, se vann ou vann. M pa vann ou, m pa vin chita pou Ou di m yon pri, mwen ka fè w yon pri. Ka fè mwen yon pri, men se flanke mwen avè m. Oh, oh, men cheri, oh! Cheri, pa fè konsa. Flanke mwen avè m, ale fè. Non cheri, pa fè konsa. Pa fè konsa. Men ou pa ka tiye moun. Ou pa ka tiye moun. Mama ou se pi gwo kado Bondye te ka bay. Mama ou se, ou se. Mama ou se.